Bonjou, bonswa, byenveni ankò nan chanèl mwen an. Jodi a m vin yon ti senp videyo, trè kout, trè senp. Se kòman nou fè yon diri vegetable. Sa se pwa m ap montre nou an. M te itilize pwa tou glase ou achte nan frizè a, li m itilize kòm, men m achte pwa sa yo, m toujou bouyi yo. Men si w pa t jwenn yo nan makèt, ou ka fè l se kawòt, ti pwa, mayi, epi pwa balas si w pa gen frizè. Se Ayiti w ye, nan lòt peyi nou gen bagay sa yo nan jaden nou, nou pa bezwen achte li nan frijidè. Kòm ou konnen nan peyi aletranje, tout bagay se frizè, but gen de lè m pa konn itilize sa nan frizè a. M konn fè l pou kont mwen, se pwa tann, pwa, lè fini mayi, tomat. N ap wè m ajoute yon ti tomat ladan, paske m te gen tomat la rache, m jis ap mete li. Konnen se yon diri vegetable, ou ajoute vegetable ou vle. La m jis kouvri, m mete pwa pou pwa ka byen fri. Nou wè dlo ki nan bòl la, se dlo m te bouyi pwa. Kòm m di nou, m renmen bouyi pwa sa yo lè m achte yo. La m jis ap bwase l, m pa vle l tèlman kole. Fini m jis ap bwase l. Nan eskize m, ou wè m pa t ko poste yon videyo pou semèn sa. M ap fè efò pou m poste videyo 3 fwa pa, 3 videyo nan yon semèn. So, nan eskize m, kòm nou konnen m travay, m gen lòt bagay m ap fè tou. So, la m te jis ajoute epis la, m ap jis kouvri l pou, m jis ap bwase li pou epis la ka pran. Lè fini, men tomat la m di nou m te gen rache a, m te mete. La m jis ap montre nou. Lè fini, w ap jis kouvri pou epis la ka byen kwit ladan, paske w pa bezwen pran gou epis la. Pandan epis la te fè yon ti fri, nou pa t wè sa, m mete dlo kokoye a. Lè m fin mete dlo kokoye a, m pral kouvri l pou l kwit, pou tout ka kwit ansanm, pou pa pran gou a. Menm jan m di, m ap fè efò pou m fè 3 videyo nan yon semèn. Konsa tou m ka fè plis, e depan. Tanpri, kontinye ban m sipò. Si nou wè m pa poste, nou pa bezwen pè, m pa kite team, m pa kite team Gigi, se jisteman konnen fò Gigi travay, gen lòt bagay fò Gigi fè. So, pran ti pasyans avè mwen e kontinye pataje pou mwen, menm jan m wè chanèl la kòmanse ap grandi a. Ti koulè a, si w bezwen ti koulè, ou ka ajoute ti poud sa w wè m ap mete a. Men m pa t ajoute l paske epis mwen te tou ba l bèl ti koulè epi m te bouyi pwa. Lè fini, gen moun ki konn met pat tomat, mwen m pa konn met pat tomat. Gon bagay ki rele chicken broth, an anglè se dlo vyann. Kòm nou konnen, si w t ap fè sòs avè l, mwen m t ap fè sòs avè diri sa. Gen de lè m manje l a sòs, gen de lè m pa manje a sòs. So, m konn pran dlo vyann nan, mwen konn mete ladan pou ba w bèl ti koulè jòn nan. La se dlo m te bouyi la m ap ajoute. Nou wè m ajoute yon ti piman, yon ti pèsi, yon ti ten. Si w vle w ka mete jiwòf nan piman. M toujou di nou, m pa tèlman ajoute anyen nan manje m ap fè paske epis mwen gen tout bagay la. M ap jis kite l fè yon ti bouyi anvan m ajoute diri a. Si w poko wè videyo epis mwen an, pa bliye al gade videyo m yo nan chanèl la, n ap wè. So la m jis ajoute diri a. Gade jan diri a bèl. Èske nou wè diri a bèl? M pa ajoute pat tomat non. Ou ka fè l senp, ou ka bay. Sonje ke tout moun fè diri sa diferan. M p ap jije ankenn moun. Sa se fason pa m. M gen plizyè fwa, plizyè jan m fè diri sa. Gade, li pa tèlman grennen, li pa tèlman kwit. Se konsa m renmen diri. Diri sa te gou, l santi bon, nou konnen li gou, gou, gou. Konnen nou menm Ayisyen, lè n ap fè yon bagay fò l bon. Sa m jis ap montre nou. Mèsi anpil dèske nou toujou ap gade videyo m, nou toujou ap pataje l. Si nou renmen tretman cheve natirèl yo, m gen anpil lòt tretman, fè m konnen m ap fè pou nou, manje, tout bagay nou ta renmen m fè, m ap fè l pou nou. Wi, m konnen m gentan gen yon pakèt moun k ap mande m ki videyo nou ekri, mwen wè tèks yo, mwen wè yo, m ap fè yo, m ap travay sou tout sa yo pou nou. So, pran ti pasyans a Gigi, m ap fè plis videyo pou nou. M gen yon pakèt lòt bèl videyo m ap fè pou nou. Mèsi dèske nou pran tan nou gade videyo m nan. Sa e foto diri a, diri a te gou, se koupe dwèt mwen, m pa t manje pa m nan sòs, kòm ou konnen w gen timoun fò w fè sòs. So, mèsi dèske nou pran ti pasyans nou gad videyo sa pou mwen ankò. Pa bliye pataje chèn nan, pa bliye pataje l an tonton, frè, matant ou a tout moun pou team nan ka kontinye grandi. Bondye beni nou tout, pase yon bòn jounen. Se yon voice record m fè, gade videyo a byen. Epi, bye bye.